Gwo bonjou, gwo bonswa pou nou, kòman nou ye? One Next Media kontan antre lakay nou pou l pote pou nou yon nouvo videyo, jan mwen toujou di w la, k ap vrèman enterese w. Ebyen, medam mesye, nan nouvo videyo sa a, mwen pral pale w de mizik, mizisyen ou atis ayisyen. Di mizik, c'est l'art de combiner des sons d'une manière agréable à l'oreille. Mwen antre men mwen byen fon anndan etchenmay la pou m fè sòti e pote pou ou 10 pi gran kibòdis ayisyen. 10 pi gran kibòdis ayisyen. Se de sa menm mwen pral pale. Sonje si w nouvo sou chanèl sa a, ou kapab abòne, peze bouton notifikasyon an yon fason pou w pa rate okenn videyo k ap genyen pou soti sou chanèl sa a. Se avèk anpil kè kontan, avèk yon gran jwa e mwen genyen nan kè m a chak fwa w ap gade videyo nou yo. Ou like, ou pataje avèk yon lòt moun e rann plis moun nan kominote ayisyèn nan kapab viv videyo nou yo avèk tout enfòmasyon ke n ap pataje sou chanèl pa w la ki se Onelex Media. Nou tout konnen sa fè byen lontan nou te genyen yon gran mayestwo ki rele Nemours Jean Baptiste ki t ap goumen anfas yon pil lòt gran mizisyen, anpil lòt gran mayestwo parèy li e te reyisi pote pou nou yon stil mizik ki rele konpa. E se stil mizik sa a ki apral vin rekonèt sou tout etandi tèritwa nasyonal Dayiti kòm premye stil e rit mizik nou menm Ayisyen nou genyen pou nou jwe. Ebyen avèk larive dè jèn, la revolisyon dè jèn ayisyen ki apral vini ansanm avèk plizyè stil mizik sou tèritwa nasyonal la, men sa pa enpeche Leta ayisyen rekonèt stil e rit mizik nou menm Ayisyen nou jwe ki se konpa. Ebyen, se la a, gran mayestwo sa a ki se Nemours Jean Baptiste te arive pote laviktwa anfas tout yon ansanm de gran mayestwo nan epòk li an ki t ap konbat pou te yo menm te prezante stil mizik pa yo, yo t ap goumen pou li. Pou n kòmanse nan top 10 pi gran kibòdis ayisyen ki anndan etchanmay la, otomatikman nou prale nan Disip, nou pral rantre men nou pou n fè soti Bodo. Li menm, Bodo li menm ki se yon ansyen kibòdis ki gen anpil konpetans e anpil kapasite ladan l ki t ap jwe nan Disip, aktyèlman nou pa vrèman kapab di nan ki gwoup mizikal mesye sa ap jwe, men nou te konnen li menm ki t ap jwe nan Disip k ap dirije pa yon vedèt ki se Gazzman Pierre Couleur. Ebyen se mesye sa a ki dizyèm atis. Touswit nou prale nan nevyèm pi gran e kibòdis ki pi fò anndan etchenmay la e nou prale nan ansyen gwoup mizikal sa a nou tout konnen ki te gen non li se Carimi. Ki rezon ki koz Carimi li menm ki se yon bèl e gran gwoup mizikal ki te arive kraze? E pral pran Kalo Vieux, Kalo Vieux se yon gran kibòdis ki gen anpil anpil talan e mesye sa a ki t ap jwe nan Carimi. Pou lenstan nou pa kapab di w nan ki gwoup mizikal mesye sa a li li menm li ye, men se yon vrè vrèman vrèman yon gran kibòdis ki ap evolye anndan. N ap vanse pou n rive nan setyèm pi gran e ki pi fò kibòdis ki anndan etchenmay la. Medam mesye n ap pran Djeby. Djeby se yon gran e yon bèl kibòdis k ap evolye anndan etchenmay la ki gen anpil anpil talan e ki gen anpil deba ki te arive fèt sou mesye sila a ki se yon aktyèl kibòdis Klass, KLESS. E yon ansyen kibòdis ki t ap jwe nan koudjay. Se vrèman, vrèman diferan paske yon mizisyen ki t ap jwe yon stil tankou nan koudjay e ki apral vin jwe anndan gwoup ki rele Klass la, ki fè yon travay enòm, yon travay esepsyonèl, pèsòn moun pa ta kab arive panse. Pou ap jwe koudjay, kibòd nan yon gwoup mizikal ki se Rasin nou tout konnen, ki t ap dirije pa yon vedèt ki rele Kessy, e touswit aprè lanmò Kessy, Koudjay li menm nou pa kapab di men Djeby li menm touswit ta pral rejwenn mesye Klass yo e ki al fè yon lòt travay vrèman vrèman okenn moun pa ta kapab panse, ki se Djeby ki se setyèm pi gran e ki pi fò anndan etchanm. Uityèm pi fò e pi gran, pi bèl atis anndan etchenmay la ki se Baby Way. Baby Ray, nou tout konnen ki gen vrè non li, Reynaldo Martineau, mesye sa a li menm ki ap evolye anndan gwoup mizikal ki rele T-Vice ki gen anpil anpil ane degzistans depi ke mesye sa yo fè anpil travay ke anpil lòt gwoup mizikal anndan etchenmay la pa rive fè. T-Vice nou pa janm tande yon fwa ki kraze, ki gen tout yon seri de diskisyon ladan e ki toujou ap dirije pa maestro a ki se Reynaldo Martineau ki gen ti non li Baby Ray. Mesye sa a li menm se yon gran, yon gran, gran maestro, yon gran kibòdis. Nou tout kapab di li ki soti anpil album ki vrèman gen anpil bèl mizik andedan yo ansanm avèk T-Vice e ki toujou prepare e korije pa Baby Ray ki se yon gran, yon gran kibòdis k ap evolye, medam mesye, anndan etchenmay la. Touswit, medam mesye, nou prale anndan Djakout Number One, nou tout konnen ki te vin arive tou resamman la a, divize e kraze, kote ke Shabba li menm li al fè gwoup li ki rele Ekip, ebyen mesye Ti Pouch yo, Roro, Pouchon, ki toujou rete anndan Djakout Number One. Se anndan menm gwoup sa a ki se Djakout Number One e nou pral pran Ti Pouch. Ti Pouch li menm ki gen anpil anpil ane l ap fè mizik, l ap jwe mizik e l ap bay anpil anpil solo anndan etchenmay la. Mesye sa a li menm ki se yon gran kibòdis k ap evolye anndan etchenmay la ki gen anpil talan, anpil kapasite pou li jwe, pou li bay fanatik li yo, fanatik djaz li ki se Djakout Number One anpil anpil bèl amoni k ap fè kè w plezi, k ap fè kè w kontan ke nou tout konnen. Li se sizyèm pi gran kibòdis k ap evolye, medam mesye, anndan e. Senkyèm pi gwo, pi fò, maestwo kibòdis k ap evolye, medam mesye, anndan etchenmay la, nou di se Maestwo Ati. Di Maestwo Ati, se di Septentrional. Septentrional, nou tout konnen, se yonn nan gwoup mizikal ki gen plis ane degzistans sou tèritwa nasyonal la, medam mesye, andedan etchenmay la, ebyen, se anndan gwoup mizikal sa a nou antre men nou pou n fè soti e pote pou ou senkyèm pi fò e pi gwo kibòdis k ap evolye andedan etchenmay la, ki se Maestwo Ati. Maestwo Ati, nou tout konnen ki se yon veteran e yon gran mizisyen tou ki ap evolye anndan Septentrional ki gen anpil anpil ane e ki fè soti anpil albòm, anpil mizik an solo e ane pase yo ki te anonse, m pa konnen sa ki vin rive e albòm li, li t ap gen pou fè soti, ki se ta pral yon albòm prive li ki t ap konpoze e prepare pa Maestro Ati ki toujou aktyèlman kibòdis anndan gwoup mizikal ki rele Septentrional la, medam mesye, andedan e. Nou prale byen rapid pou n vanse, pou n al pran katriyèm pi fò, pi gran, pi gwo maestwo k ap evolye nan jwe mizik, ki se yon gran mizisyen k ap jwe kibòd anndan gwoup mizikal ki rele Lòkès Tropicana D'Haïti, ki se Doktè Dòy. Mesye sa a, li menm, ki gen anpil anpil ane depi l ap jwe mizik, l ap fè mizik, l ap bay solo a fanatik li yo avèk gwoup mizikal sa a ki rele Tropicana D'Haïti, nou tout konnen ki se dezyèm gwoup mizikal ki genyen plis ane k ap fè mizik anndan peyi a ki vini dèyè Septentrional ki genyen plis laj ke li menm. M byen kwè ke se aprè 15 an degzistans lòkès Septentrional, ebyen gwoup mizikal sa ki rele Lòkès Tropicana D'Haïti ta pral egziste anndan peyi a. Ebyen se nan gwoup mizikal sa nou fè soti gran kibòdis sa ki rele Doktè Dòy, mesye sa li menm ki vrèman vrèman se yon gran mizisyen ki gen anpil talan e anpil kapasite pou l ap bay mizik, fè mizik, fè moun plezi avèk kibòd li anndan gwoup mizikal sa, medam mesye. Nou prale nan twazyèm lan pou n al pran yon gran kibòdis ki gen anpil anpil fanatik andedan etchenmay la. Touswit, n ap lonje men nou pou n fè soti Arly Larivière ki ap evolye anndan gwoup mizikal ki rele Nu Look, Nu Look nou tout konnen ki gen anpil anpil fanatik. Mesye sa a li menm ki aktyèlman ap chante andedan etchenmay la, ki se Arly Larivière, ki se yon gran, yon gran maestro nou tout konnen ki gen anpil talan, anpil kapasite e yon gran kibòdis ayisyen. Sa a, li menm, di sa w vle de li, li se yon gran maestro ki gen anpil, anpil respè. Ki t ap evolye depi egzistans Gazzman te anndan Nu Look, ki pral vin kite Nu Look al fè djaz li ki rele Disip. Men, medam mesye, sa pa t enpeche Nu Look li menm ki genyen egzistans li jiskaprezan, k ap fè mizik, k ap fè bèl mizik, pote bay fanatik li yo avèk anpil, anpil solo. Byen antandi, anpil moun di Arly Larivière aktyèlman pa yon kibòdis ki se yon chantè. Anpil moun di tou li pa yon chantè, li se yon kibòdis entelijan ki kenbe djaz li anfòm ki ap chante bay fanatik li plezi. Ebyen, mesye sa a, mwen menm mwen di li se yon chantè e yon kibòdis tou, paske a chak fwa gen albòm, se li menm ki mete touch li, ki met dwèt li, solo li toujou anndan albòm k ap gen pou soti yo. Ebyen, mesye sa a ki se twazyèm e pi gran kibòdis k ap evolye, medam mesye, andedan etchenmay la. Avèk anpil, anpil pasyans mwen konnen ou pran pou w tande e gade videyo sa a ki fè w anpil plezi. Medam, mesye, m konnen videyo sa a pa t ap ka fini san ou pa tande de gran maestro sa yo ki nan fen videyo a, ki gen anpil talan, ki ap evolye anndan etchenmay la. Se avèk anpil egoyis pou videyo sa a ta anrejistre e pou pa ta twouve de gran maestro sa yo andedan videyo sa a. Medam, mesye, dezyèm pi gran kibòdis, pi fò, pi fre, e ki se yon bèl atis, ki se yon gran maestro, nou tout konnen ki fè anpil travay nan etchenmay la e ki bay anpil jèn leson, anpil ansyen leson, ki se Nickenson Prud'homme. Nickenson Prud'homme, nou tout konnen ki gen ti non li Nicky. Nicky se yon gran kibòdis e yon gran maestro ki fè anpil travay. Mesye sa a li menm ki pase anndan plizyè gwoup mizikal andedan etchenmay la e nan dènye bout ane yo ki ta pral vini stab karyè li avèk gwoup pa li ki rele Harmonik. Harmonik nou menm nou tout konnen ki gen anpil anpil albòm ki soti, anpil bèl albòm, anpil bèl mizik souvan anpil moun di mesye sa a li menm ki ap fè mizik pou medam yo tankou Arly Larivière. Pa vrèman. Ebyen, Nickenson Prud'homme li menm li gen anpil talan. E mesye sa a k ap evolye medam mesye andedan etchenmay la avèk gwoup li ki rele Harmonik ki fè anpil bèl mizik e nan dènye moman sa yo ki fè soti anpil bèl mizik, k ap fè anpil hit, anpil bèl videyo andedan etchenmay la ki se Nickenson Prud'homme ki dezyèm pi gwo maestro k ap evolye andedan etchenmay la. Pou nou fini, nou rive nan fen videyo a e nou pral antre men nou pou nou fè soti nimewo 1, number one, maestro, pi gran DJ, pi gran kibòdis. Sa fè n di nou di se yon DJ, misye sa tou li se yon enjenyè son ki gen gran stidyo li ki ap anrejistre mizik pou bay moun plezi, sitou nan epòk kanaval. Ti Ansito, m konnen w ap tann pou w ta konnen kiyès ki pral soti an dènye e kòm pi gran kibòdis k ap evolye andedan etchenmay la, medam mesye, ki se Ansito. Ansito, maestro a. Maestro a anfen, di sa w vle de li, pa renmen l ou pa, mesye sa a se yon gran maestro, yon gran kibòdis ki fè anpil travay, anpil bèl travay e gran travay ki pwomote, ki travay, ki pwodui albòm pou atis, ki anrejistre pou tout divès moun, tout kalite atis. Mesye sa a ki se number one ki andedan etchenmay la k ap evolye ki se Ti Ansitro Maestro. Mèsi dèske ou te rete gade e tande tout videyo a ansanm avèk nou. Men avan w ale, sonje abòne avèk chanèl la, peze ti klòch notifikasyon an yon fason pou w pa rate okenn videyo k ap gen pou soti anndan ribrik sa ki rele Top 10 Ayiti a ki pase e toujou prezante andedan etchenmay la.